pral fè w pran YouTube nan tou a tou wi. Wè y ap vole wè. Yo pè yo. Apa, ou konn fè kesyon sa anlè. Pou ta ekri l men nou koupe sa. E answit nou vle montre w de koulèv natirèl. Chak moun yo viv. Ou konnen gen moun ki viv de Bondye, gen moun ki viv de Satan. Ou wè chak moun gen dye pa yo. Gen moun se yon balèn, gen moun se yon wòch, gen moun se yon pye bwa. Ou konprann sa m di w la? Se yon gwòt natirèl. Lè nou di natirèl, lèzòm pa gen anyen yo fè ladan. Ok. E sa k fè gen moun si yo la, si ta gen tranbleman de tè ou ta la, se pi bon kote pou pran refij ou. E m te gen ekip elèv, ki sot Pòtoprens ki te la, ki vin nan kan a Kan Peren. Ok. E pandan nan vizit la, nou pa tande, nou pa gen yon très cheve ki te sote, souke nan tèt nou. Sa vle di, Elèv, sou yo. Gwo tranbleman de tè ki te kraze Kan Peren an, li te pran nou anba tè sa. Bon, lè sa nou te la avèk ekip elèv ki sot Pòtoprens, se nan kan Kalekè la. Ok, men èske nou te santi tranbleman de tè a? Pa anyen, lè nou sot deyò, moun pa nou a di, sa k te gen la? Bonjou, bonswa tout moun. Yon lòt fwa, byenvini sou chanèl la. Chanèl Thierry TIC a, chanèl pa w la. Jodi a nou prale Koudoumbwa. Koudoumbwa se youn nan sit touristik ke nou genyen nan twazyèm seksyon e Kanperen ke yo pa twò pale de li. Men se youn nan gwo sit touristik. Si w ap pale de sit nan Kanperen, ou sipoze pale de Sou Matirin, de Lapriz, w ap pale de Koudoumbwa, men Koudoumbwa se youn nan sit ki mwens frekante. Alò jodi a, mwen deside al montre w Koudoumbwa. Koudoumbwa se yon gwòt, se yon gwo gwòt ke nou genyen nan depatman an, pami gwòt ke nou genyen yo. Nou pral fè dekouvèt sa ansanm, nou envite w fè pakou a avè nou. Nou pral fè yon bon ti mache, men nou pral aprann anpil, anpil de gwòt sila. Mòn sa n ap gade la, se nan mòn sa ke nou prale. Se pa pre nou prale. Nou envite w fè dekouvèt sa avè nou paske ou p ap regrèt e sa ke ou pral dekouvri a. Si n ap gade kòman m vrèman swe, m swe anpil. Ay se mòn n ap monte avèk solèy cho pou nou al nan gwòt la. Solèy la vrèman cho e si n ap gade anba la, kote n ap gade a, sa se Kalapòt, Kalapòt avèk Bakan. La nou trè wo, n ap gade kijan galèt la vin nan ye. Sa gravèl la li menm k ap mache. La nou trè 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 wo e nan mòn pou nou bwa pou n ale nan gwòt la. La nou nan wout gwòt la. Espas la vrèman bwaze, anpil frechè. Lè w nan espas sa yo, ou pa twò santi chalè paske gen anpil, anpil, anpil pye bwa. Bwa sa, kijan l rele li menm? M wè l gen anpil pye bwa sa nan. Bwa kalèt? Bwa kalèt, ok. Sa e bwa dyèb. Si n ap gade jan ke mwen swe, mwen mouye, e se krent ki fè m pa retire rad sou mwen paske m cho anpil e mòn m ap monte pou m ale Kounounbwa. La nou pratikman rive Kounounbwa, nou fin sanse fin moute mòn. N ap gade yon plèn, gade, gade kijan anpil pye bwa. Hein, la vrèman, vrèman fè fre. Alò m ta renmen ou menm k ap gade videyo a, ou ta vin fè yon kout pye Kounounbwa pou ta gade e frechè e bote ki genyen lè w anlè nan mòn nan, lè w ap gade anba a, ou domine, gon bèl vi. Lè w rete sou mòn nan w ap gade, e se bèl bagay. Ou menm ki ta fè yon kout pye Kanperen, mwen envite w vini Kounounbwa pou w vin gade. Kanperen se pa sèlman bèl, bèl kay, se pa sèlman Adoken, se pa sèlman Laravin nan, Kanperen pa sèlman sou Matirin, men Kanperen gen gwòt tou, Kanperen gen Kounounbwa, li menm ki se youn nan gwo gwòt ki gen nan depatman an, ke ou kapab vin vizite e ke ou p ap regrèt. Sa se kajou etranje ke yo plante. Ok, la nou Kounoubwa, e sa n ap gade dèyè m nan la, sa se gwòt la, espas sa nou wè ki fème a. Sa se espas gwòt la, n ap avanse pou n al fè dekouvèt la. E menm si w wè solèy la ap briye la, la fè fre anpil. La fè fre anpil. E menm si w wè solèy, ou pa santi chalè lè ke ou rive. La wè m te swe, m gentan sèch. Paske la vrèman atiran, la vrèman fè fre, gon frechè nan espas la. Ok. Alò sa se baryè gwòt la, nou rive nan gwòt la, men nou pa pou kont nou, paske se yon gwòt, nenpòt moun pa ka rantre nan gwòt, fòk ou gen yon gid ki avèk ou. Alò nou avèk gid la, nou avèk gid la, li menm se li ki pral gide nou anndan gwòt la. Avan menm nou rantre, nou pral fè yon ti pale avèk gid la, li kapab ban nou kèk enfòmasyon pou nou kapab konnen prensip gwòt la. E jan ke mwen te di l la, nou devan espas la, nou deja rive Kounonbwa. Nou konnen yon gwòt, ou pa ka penetre nan gwòt san ke ou pa konn prensip, paske se yon espas ki anba tè, se yon espas ki fème, espas ki fè nwa tou. Fòk gen yon moun ki pou oryante w. Nou al nou avèk gid la, n ap mande l kòman l ye, epi fè ti pale nou de gwòt la. Wi, e an premye lye, nou di bonswa, mesye, e sitwayen ki vin vizite Kounoubwa. E Kounoubwa, lè li resevwa vizit, li prè pou l di vizitè yo byenveni. E mwen menm, mwen gen ti non Keke, mwen renmen tout bèt. Vrè non m se Frenel Constant. E prensip ki genyen pou vizite gwòt la, gwòt la, lè w ap vizite gwòt la, ou pa ka fè bri ladan. Epi genyen prensip lè w ap vizite gwòt la, sistèm de limyè, ou ka gen bout pantalon oubyen bout chòt. Ou ka vizite. Ou pa mete bagay ki trè glise. Ou konnen ke gwòt la jan l ye la, tout kote ou kanpe a se sou li ke ou ye. Gen filtrasyon de lo ki toujou ap fèt. Tank lapli tonbe plis, filtrasyon an fèt pi rapid. Tank li pa tonbe plis, li fèt lantman. Men toujou gen filtrasyon de lo. E dlo sa k ap tonbe a, dlo a se yon gwo pwofesè achitèk, gen seri de fòm wòch k ap bay nesans, k ap pwodui, k ap pran nesans. Èske w konprann sa m di w la? E prensip pou nou respekte, se w ap swiv gid la. E gwòt la, e sa k fè ke yo di w ke la science qui étudie la grotte s'appelle spéléologie. Se espò ke ou pral fè. Kote pou l mande pou bese, ou bese. Kote ou kanpe avèk sistèm de limyè w ap flache atè, kote w ap mete pye w la, gen se ke ou ka jwenn de seri de ti twou, pou pye w pa tonbe, pou w pa deranje. Avèk sa tou, gid la devan e gwòt la li trè difisil tou. Pa di ke ou pral di menm jan lè w Ayiti, ou pral fè sa w vle. Gen kote, si w pa swiv gid la, gid la fè yon bò, ou menm ou fè yon bò, lè sa ou gen chans ou ka pèdi. Men si w swiv prensip, gid la devan, epi lè gid la di w sa l di w fè a, ou swiv li, alè de sa ke ou p ap gen oken pwoblèm de sa. Prensip ki genyen, se lè ke n ap vizite gwòt la, gwòt la di w ke gen de kote w al vizite gwòt la, di w pa ka fè bri. Gen gwo kongregasyon oubyen estalaktit oubyen estaladmit yo, lè w ap fè bri anndan ke ou konnen yo fèk ap pwodui, y ap pran nesans, ou ka pèmèt yo ka tonbe, yo ka, ou konnen yo pa ko di, epi pandan w ap fè bri, yo ka tonbe. Gwòt la mande ke ou vizite l an silans, epi ou swiv prensip, epi pou w ale vizite gwòt la. Pa kont tou, yon gwòt oubyen yon sit touristik toujou gen espri. M sonje lontan m te vin nan gwòt la lè m te piti, nan katriyèm ane konsa. Gon espas ke yo te montre m, yo te fè nou lage yon. Chemine, ap pale chemine. Chemine a. Kote pou lage yon branch bwa. Ou lage yon branch bwa, lè w vin anba, ou pral jwenn branch bwa sa. Ki kote chemine a ye? Nou pral ladan. Nou prale anvan nou desann. Anvan nou desann. Wi, n ap tou ale kounye a. Ok, enben ann ale. Wi. Rantre ladan pou nou ka. Ok, ban mwen. Ok, branch bwa sa ke nou pran, nou pral lage l nan chemine a. Lè nou desann anndan gwòt la, nou sipoze jwenn li anndan gwòt la. Ou di, tout kote n ap pase la, se sou gwòt la ke nou ye? Wi, e sou li w ap mache. E isi w ap gade, nou gen sal chovsou a, tèt mòn sa w ap gade a. Ok. Ou mache, ou rive anba tèt mòn sa. Sa vle di, si n sot la, n ap mache, sa se yon gwòt la toujou? Wi, nan gwòt la anba tè w ap mache pou domine l. Pou domine l. Epi ankò le chemine, wè de pa de distans, w ap desann la, w ap mache pou rive. Ok, n ap gade kote gwòt la ye. Wi, ou rive adwat agoch. Wi, answit nou gen dezyèm sal, le Palais National, ou pral pran sou pakou k ap pote isi. Ok, Palais National la se isi? Wi, ou ka pote pa isi, zòn anba nan kannal. Ou ale konsa. Epi tout la, se sou gwòt la ke ou ye. Lè ou rive nan sifas pyebwa sa, lè sa ou nan salon gwòt la. Salon oubyen sal datant gwòt la. Sal datant, nan pyebwa sa? Wi, lè ou rive nan sifas la. Lè ou fin desann, ou rive nan plèn, nan plèn nan, ou ka di salon oubyen sal datant. Sal datant. Men kòmsi mwen wè dekri gwòt la deyò ban mwen, nòmalman. Wi, mwen, lè m anndan, m wè tout sistèm, kòman bagay. Ou wè lè ou pral pran kè gwòt la, ou domine mòn sa nèt, ou ka pote. Sa vle di, gwòt la kite dèyè mòn sa l ale? Wi, l ale nèt, la kontinye. Tèt chaje! Tout depatman sa, ou domine tout anba l, w ap mache sou li. Lè m di w sa, se pa jwèt, se pa ti bagay piti ki la. Men nou gen lòt sistèm ki pa menm. Ou wè tout depatman sa, se li nèt, se gwòt la, gwòt la kouvri l nèt. Ok. E fò m di w pi gwo bagay tou, nou gen gwòt pa nou an, e se atè senpleman nou vizite l. Atè kòman atè? Kòmsi lè n di atè la, anlè, anba plafon an, gen seri de, lè w gen sistèm de limyè, de seri de materyèl. Ok. E nou gen Carole Devillers, te yon fransè, li te gen kòd, materyèl, li monte anlè. Gen seri de gwo videyo ke li te fè nan gwòt la, pandan ke li al vizite anlè, epi gen moun k ap filme l, epi k ap fè foto l. Lè m di w sa, se pa jwèt. Ok. Èske w konprann? Wè, depi w rive sou tout depatman sa, se sou gwòt la ke w ye. Vire tout isi konsa. E tout sa, tout se gwòt la? Wi, tout depatman sa e tout sa tou se tè nou tou. E tèritwa nou tou. Nou gen la kapote ale nèt. Ok. Wè, men sistèm ke yo t ap pale, le chemine isi. Le chemine a se isi? Wi, la, sa k fè nou oblije bare l konsa, se poutèt nou gen bèt yo, nou pral pase pa isi pou ka gade pi byen. Ok, mwen chemine a li antoure. Wi, nou fè l, nou konnen gen ti bèt, ti bèf, lè y ap pran kouri. Ok, ok. E si w kite l vas konsa, yo ka tonbe. Y ap tonbe ladan l. Nan twou a, wi. Se sa k fè nou oblije amenaje l nou jan konsa. Wè. Kounye a la, ou ka fè yon ti bese la. Ok, n ap gade. Wi. Wè. Kounye a la, ou mal pou wè, ou wè reyon solèy sa wè la, l ap des, lè w rive an nan chemine a, e lè sa w pral wè reyon solèy sa. Kounye a wè, men pati a. Men gen blan ki desann a la kòd. Wi, li gen kote l mare kòd la epi moun ap grenpe l desann, epi moun lè l ap monte, moun ap grenpe l monte. E kounye a, ou prè pou lage l kounye a? Wi, m ka lage l. Wi, ou mèt lage l kounye a. Ok, m ap lage branch bwa sa n ap gade a. Wi. Lè n rive anndan, nou pral jwenn. Depi l pa koke. Si l pa koke, n ap jwenn. Wi. Ha, ou gata tou, n ap pran yon lòt. Li koke. Wi, m ap lage youn dirèk. Li koke. Oh, oh. Atansyon, gade si w wè yon branch, sa, ay mwen k ap lage l. Mwen menm depi w wè m lage l la, se wout syèl la tou dwa. Se wout syèl la tou dwat, tou dwat li ye. A, fò fè atansyon, wi. Non, enben, ou wè bwa sa yo? E pou sa nou kite yo. Ou konprann? Sa, se la gwòt la li espire. E youn misye al pran oubyen? Non, nou la gen lòt toujou. Men, wè sa se mwen k ap lage w. Liy dwat. Wè? Ok, li lage wi. Wi, nou mèt lage, wi. Ok. Li pa twòp, sa fè konbyen sa? Nou lage 3 la. Wi. Wè, youn pa koke, lòt lan pa vòltye. Ok. Ok? Nou prale, nou prale. Ann avanse. Wi. Ou di chemine a, se li menm ki pèmèt gwòt la respire? Wi, vè 5 è, 6 è, lè w vini, wè de gwo vapè k ap sot nan gwòt la, ki bonbade tout. E 5 è, 6 è, di sa oubyen di maten? E aprè midi. Aprè midi. Vè 5 è aprè midi. 5 è, 6 è. Ou vin la de gwo vapè. K ap soti nan twou sa. K ap degaje pou monte. Pèmèt se nen gwòt la, pou li kapab espire de vye san epi pèmèt pou sikile deyò. Sa vle di se li menm ki pote lè anndan gwòt la tou. Egzakteman. Lè w desann, ou pral wè reyon solèy. Reyon solèy. Enben ok, mèsi. Se kòmsi anfas yon lanmè ou ye. Ok, nou prale. Mwen la, la gen bon frechè. Enben sa m di w. La kote lè moun vin la, ou santi nan sou anbyans ou. Ok, men kounye a la pandan n ap mache. Wi. E poukisa gwòt Kounounbwa li menm li pa frekante? Ban m pran egzanp. Sentàn pral rive la. Wi. Pou Sentàn, gen moun k ap prale Lapriz, gen moun k ap prale sou Matirin. Sou Matirin pa menm twò pre avèk santrevil. Wi. Men poukisa Kounounbwa li menm li tou pre a, nou pa gen yon aktivite ki fèt pou ta atire moun vin nan gwòt la? Enben, m di w sa deja, e komite, nou te gen ansyen komite pa nou an yo, anpil mesye sa yo, nou gen enjenyè, nou gen agwonòm, yo lavil. Nèg sa yo Pòtoprens yo ye, e la nèg ap travay. Kounye a nèg yo e sou, lè w envite yo, yo di w tanto lè gen wikenn pou Pak, y ap vini. Lè w rete yo pa janm vini. Èske w konprann sa m ap di w la? E nèg la santi ke lavil, ou konnen gen moun depi yo kite peyi yo rive Pòtoprens, se kòmsi yo bliye lakay yo nèt. Èske w konprann sa m di w la? Nèg yo te gen dwa vin la, yo di yon jou, a mesye n ap vin pwograme yon bagay, nou gen konje, nou gen wikenn, n ap vin pwograme yon ti pwogram jan nou te konn fè l. Nèg yo gen dwa di w y ap vini, yo pa janm vini. Tann yon ti moman, m pase lòt bò a. Wi, kounye a se sa, se sa, e sa k pwoblèm nan. Se sa k mande komite a, nou p ap ka gade sou li, fòk nou fòme yon lòt komite pou nou fè travay yo mache. Nou pa ka gade sou mesye sa yo. Mesye sa yo gentan nan lwil yo deja, yo pa mete w sou latè ankò. Ok, la nou ap rantre anndan gwòt la. N ale vin fè dekouvèt la avèk nou. Wi. Nou rantre nan Kounounbwa. Gade se yon bèl espas. Se yon bèl espas. Depi w rive nan espas la, ou gentan santi ou nan yon lòt anviwònman. Ou santi ou nan yon lòt anviwònman. E sa se limyè pou nou genyen avè, pou nou kapab klere anndan gwòt la. Ou pa kapab ale anndan gwòt san ke ou pa gen limyè, paske se anba tè ou pral desann. Ann ale, n a gade yon bèl espas. Ah, sa se espas pou jèn yo, e lameri, otorite nou yo, pou ta amelyore, pou atire touris. On bèl espas konsa. La ou te ka fè, ou te ka fè de ban. Ou te ka fè de ban pou moun chita. Gade espas la ankò. Enben, yon fè de kabès. Mwen pa ka tan mòde m non. M ap touye tout. M pa vle yo, m pa vle yo. Se yon bèl espas. Gèp. Gèp mòde moun yo. Gèp mòde gid la. Ok. Wè, lè w parèt la, èske w wè, èske w pa wè la, wè gaz nou etranje pase sa yo, nou pral fouye dè twou, fimye sa yo pou nou mete yo kote pou nou dekonpoze, moun ka fè jaden flè. Wi, se yon bèl espas. Oh, alepòk Matthew, Matthew kraze nou anpil. Nou pèdi anpil gwo pye bwa la. Zaboka te pou donnen, nou pèdi yo, lè m di w sa. Ok, e kòm nou pral rantre, èske tranbleman de tè a te andomaje gwòt la? Non. Li pa andomaje l? Gen anpil moun ki kouri. Rimè di gwòt Kounounbwa kraze. Ok. E lè m tande rimè, m pran limyè, m desann anndan, m al gade sa yo di a si se vre. Ok. Lè m rive, m pa wè kote yon grenn estalaktit e bagay. Gade m wè tout bagay rete jan l ye. La, si nou ale Pò a Piman, n ap gade pano sa, e yo te fè fòmasyon avèk gid yo. W ap pran yon lòt ti gwòt Bèloni, yon ti gwòt ki trè frekante tou. Ki kote li ye li menm? Pestèl. Ok. Gwòt sa Pestèl. Bèloni an, w ap wè l anba. Men pi gwo gwòt, se Marijàn avèk gwòt pa nou an. Se pi gwo. Chovsouri sa, se chovsouri nan gwòt pa nou. Chovsouri sa? Men Bèloni an, yon gwòt Marijàn. Ok, sa se gwòt Marijàn. Wi. Bwa Viman, wi. Sa vle di nan depatman la, se gwòt pa nou an ki dezyèm pi gwo gwòt ki genyen. Sa vle di nou gen tout richès sa la, nou gen yon gwo bagay konsa ke. E gwòt Pò a Piman an pa gen espas anlè, gwòt pa nou an sa atè. Sa atè nou vizite, men nou pa gen de materyèl, men gen moun ki vizite l anlè. Anlè, sa vle di, kòmsi se aletaj. Wi. Fò w gen materyèl pou monte. Gen anpil de videyo ou wè sitou k ap fèt, sitou tou se nan bagay sa yo ke yo fèt. Mezanmi men gwòt la. Wi. Men nan espas ke nou pral rantre a, men li. Se la ke nou pral rantre pou n ale e vizite gwòt la. Ou pral kanpe la. N ap desann. N ap desann. Wi, an wout pou nou kòmanse vizit la. Ok, nou pral kòmanse vizite gwòt la. Nou envite w fè pakou sa avè nou pou w kapab dekouvri kisa nou menm nou pral jwenn anndan gwòt la. Wi. La vrèman glise, fòk nou kenbe kò nou. Retire sandal mwen, mwen pral met sa yo la, jis pou m ka koupe l. Ok, ann ale. Mwen ka rive. Mwen ka rive bon. Li bon. Mwen kite sa. Mwen kite sa, wi. Lòt nèg gen. Mwen sa, pwodiksyon. E, bon, ou wè la, depi ou gentan rive la, e kiyès ki vizite gwòt deja? Mwen menm, m vizite gwòt deja. Ok. E anba plafon sa, ou wè, sa yo k ap desann nan, yo gen non. Èske ou ka di ki jan non, ki jan sa yo rele ankò? Bon. Ki pou anba plafon k ap desann? E yo te di m gen stalaktit, gen estalagmit. Ok. Men kounye a la, ant de a, m pa sonje kisa ki. Ki estalaktit la, kisa ki estalagmit la. Estalagmit la. Wi, estalaktit la, se sa ki pran anba plafon sa. Sa pwent ou wè k ap desann, anba tout, e, yo gen twou, y ap tout espas dlo a ladan. Ok. Se yo ki rele estalaktit. Estalagmit lan, se sa ki pran anba k ap Anba k ap monte a. Wi, lè w rive anba, nou pral fè w wè konparison sa li menm. Ok. Nou wè anpil, anpil goutlèt dlo ap tonbe. Wi, de filtration de l'eau, rezèv. Gen lè lapli a tonbe, gen anpil rezèv ki fèt sou sòl la, ki pèmèt lapli pa bezwen tonbe, filtrasyon an toujou gen rezèv dlo, filtrasyon an toujou ap fèt. Ok. Ok? Ok, ann ale. Mesye, asire nou, mesye. Wi. E fò m di w ke, gwòt la, se yon gwòt natirèl. Lè nou di natirèl, lèzòm pa gen anyen yo fè ladan. Ok. E sa kè gen moun si yo la, si ta gen tranbleman de tè ou ta la, se pi bon kote pou pran refij ou. Poutan mwen, m pa ta panse sa. Eh wi. Si ta gen tranbleman de tè, Wi, se pi bon, wi, wi. 2010, èske pa ki, si, 2010, se pa t Matye nou te genyen? Non, 2010 te gen tranbleman de tè, 2021, 14 out. Wi, lè nou te gen sa, e m te gen ekip elèv ki te sot Pòtoprens ki te la, yo vin nan kan a Kanperen. Ok. E pandan nan vizit la, nou pa tande, nou pa gen yon très cheve ki te sot, souke nan tèt nou. Sa vle di, gwo tranbleman de tè ki te kraze Kanperen an, li te pran nou anba tè sa. Oh, lè sa nou te la avèk yon ekip elèv ki sot Pòtoprens e nan kan Kanekè la. Ok, men èske nou te santi tranbleman de tè a? Pa anyen, lè nou sot deyò, moun pa nou a di, sa k te gen la, men nou menm nou pa t gen anyen, pa anyen, nou pa t viv isi. Pa anyen, yon wòch pa t sekwe, nou pa t santi anyen ditou. La ou fè m sezi. Ou di m, tranbleman de tè 14 out 2021 ki te kraze Gran Sid la, e ou te anndan gwòt la. Nan vizit la. Nan vizit, nou pa t santi anyen ditou. Non, pa anyen. Menm chemine a, wè kote nou t al gade a, pa anyen, pa anyen pa sekwe ladan. Apa w ladan nan vizit la, ou pral pwouve sa ou pral wè. Nou nan vizit la. Ok. Oh. Non, pa gen bagay sa. E, rimè, gen moun ki kap di rimè, e, tranbleman de tè, kraze gwòt la, gwòt la inonde, l kraze, mantò. Tout sa se perè kap dekouraje vizitè. Donk, anpil moun ki vin la fè videyo. Yo di m yo si, yo tande yo di gwòt la kraze, yo vini yo fè videyo pou y al montre moun yo, yo wè sa yo te di a pa laverite. Ok, sa vle di ou di m la, e si tè ap tranble, gwòt se meyè kote pou moun ta kache. Oh, ah, monchè. Ah, bagay solid, monchè. Hein, atansyon. Hein, mache byen, mesye, mache byen. Epi, bon kote. Bon, ou pa wè sa ka sekwe sa, ou pa wè Bondye la, l fè yon bagay nèt, fini. Bon, ou pa wè yon dal beton, ou pa wè yon dal beton sou tèt ou. Men, mezanmi, men kote nou kòmanse rantre. Wi. N ap gade kote nou sòti la. Ouvèti la, ka di gouf oubyen ouvèti. Ok. Hein, kote ke yo desann e la ke yo pral monte pou sòti, retounen Ayiti. La, se yon konparezon ke kite Ayiti, nou ale vizite yon lòt peyi. Sa vle di la, nou al nan yon lòt mond la. Nan yon peyi blan nou ye, nan yon peyi blan nou ye la. Ok. Fò w wè la, depi la, ou ta santi ou pa Ayiti ankò. Peyi w la, se gwo chalè, epi la, desann, nou desann, ah, ok, misye k ap bay. Kòm di w la, depi w gentan la, ou gentan wè seri de estati, epi nou vle pale de fòm sa yo, kòman yo ye, n ap desann. Nou gen yon bèl sal, dezyèm sal, le Palais National, nou prale tou ale ladan. Nou prale nan Palè Nasyonal. Wi. N ap tou ale. Men, fò m ta tou prezidan, wi. Wi, w ap wè l an tou, w ap wè si n ap tou enstale m kòm prezidan. Wi, estaladmit, w ap wè estaladmit ki kanpe an fòm estati, ki deja tou la deja, epi nou pral rive kote li. Ok. Wè, gwòt BC, système de lumière, se klere e pataje kote w ap mete pye w. Ok. Gen seri de twou pou pa mete pye w, pou pa deranje. Non, kòmsi ke moun nan kòmsi ap voye monte, di, mistè. Ok. Wè sa, se yon chèz natirèl. Se yon estaladmit ki fèt an chema. Ou vle chita sou li, ou konn alepòk, ou wè l parèt nwa, lè moun ki boule kawoutchou, yo konn mete sou li, yo ka klere. Alepòk, yo di w lèzendyen, yo viv kote ki gen kavèn. Endyen kavèn nan, se kote ki gen gwòt. Gwòt, ok. Yo viv, yo konn fè manje, sitou lè blan yo. Menm fouye dife yo, ou konn jwenn zo bèt yo manje, lè blan vini, li mete tout nan yon sak, epi l ale, li eksplwate l, l ale avè l. Ok. Men, esklav yo te gen kran, wi. Wi. Yo pa t gen limyè konsa pou bon, nou pral rive yon tanbou natirèl ke yo genyen, yo konn bat. Wi. Èske sou sa nou pral fè foto? Nou p ap fè foto sou li? Wi, bon, nou ka. Enben, nou ka pase la. Nou mèt pase la. Si gen moun ka monte pi wo, nou pa ka kouri estati yo. Fò nou fè de seri de foto, de seri de fòm wòch ki trè klere la. Ok. Mezanmi, mezanmi. Wi. Mezanmi, mezanmi. Si w ka, gen moun, si w ka kanpe pi wo sou tèt estati la, ou ka monte pi wo. Oh, nou bon la. Ah, wi. Ou pran imaj. Bèl imaj, kapab pran la. Gade. Nou di mèsi a chak grenn moun ki te pran tan, ki te pran tan pou fè dekouvèt sa avèk nou. Fòk mwen di w, nou ba w pakou a, men vrè dekouvèt la, li poko kòmanse. La, nou pral vizite premye chanm ki se Palè Nasyonal. M ta renmen w vin dekouvri sa ki gen anndan Palè Nasyonal. Nou pral dekouvri kote ki gen koulèv, nou pral dekouvri chovsouri, nou pral dekouvri e sal relijyez, nou pral dekouvri yon pakèt bagay anndan gwòt la. Sa se pati 1 an. Pa dekonekte, ret tann pati 2 a. Pati 2 a ap vini trè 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 to. Nou p ap pran tan pou nou ba w pati 2 a, paske se nan pati 2 a ou pral dekouvri e faz kache gwòt la. Nan pati 2 a ou pral dekouvri sa w pa t janm konnen de gwòt Kounounbwa.